desizyon, lè y ap pran yo pa pran, se ak konsekans malere malerèz yo. Gen de moun ki t ap vwayaje nan jou yo la ki gen viza k prèske ekspire. Moun sa yo ap soufri lontan pou yo rantre pitit yo. E otorite nan peyi Dayiti e pran desizyon kote ke yo kanpe e vòl Ayiti Brezil yo. Bon, e sa li vrèman afekte anpil, anpil Ayisyen, sitou ki nan Brezil ki deja envesti anpil lajan e pou yo rantre fanmi yo. E konsa tou, anpil moun an Ayiti ki anba presyon e bandi e ap eseye wè kòman yo te kapab kite peyi Dayiti pou yo rann yo nan peyi Brezil. Men, malgre tout sa w tande a, otorite yo an Ayiti e pa preokipe de sitiyasyon an. Yo kanpe tout vòl, yo kanpe vòl Ayiti Brezil yo pandan ke anpil nan moun ki konbine e pou ke vòl sa yo reyalize, yo santi yo vrèman panike pa rapò avèk kantite lajan ke yo depanse pou yo aranje kesyon vòl lan. E nou pral fè w tande yon ti kout e nan repòtaj moun k ap temwanye oubyen k ap manifeste tristès yo pa rapò avèk yon desizyon san ke yo pa kapab pote rezon ki fè yo deside kanpe vòl Ayiti Brezil yo. Donk, jiska prezan, pa gen pyès nòt ki sòti selon sa ke nou aprann de la pa de ajans, youn nan ajans ki òganize, ki abitye òganize kesyon vòl Ayiti Brezil yo. Kòm nou konnen depi aprè pandemi kowona, donk pa gen Ayiti Brezil, pa gen vòl Ayiti Brezil, se yon kaskèt chinwa pou tout Ayisyen ki nan peyi Brezil ki ta renmen rantre peyi fanmi yo, konsa tou e pou Ayisyen ki an Ayiti ki aplike pou yon viza imanitè. Donk se vrèman avèk anpil tristès ke desizyon sa te fin pran. Aprè desizyon sa fin pran, e anpil nan ajans, moun ki gen ajans de vwayaj nan peyi Brezil, espesyalman Ayisyen yo, e yo òganize yo pou yo wè kòman yo kapab òganize de vòl chatè, yon fason pou yo kapab al chèche moun an Ayiti e moun tou ki genyen volonte al wè fanmi yo an Ayiti e ki Brezil e yo kapab ale. Donk, sa te kòmanse byen, aprè sa yo vin rankontre avèk anpil difikilte kèlkefwa, konpayi avyon yo pa dakò negosye, kèlkefwa tou se pa rapò avèk konpòteman Ayisyen k ap soti an Ayiti yo, sa y ap pote, tou sa, sa konn fè ke otorite nan peyi Brezil konn pran desizyon kanpe vòl, konsa tou avyon yo konn pa vle negosye avèk ajans de vwayaj ayisyen yo nan peyi Brezil. Donk, men pou ki rezon Ayiti, otorite yo kanpe vòl sa, m panse se yon bagay ki vrèman tris, m pa wè okenn rezon ke otorite an Ayiti yo ta pran desizyon sa. Dayè, se pa vòl Nikaragwa, moun sa yo se moun ki gen viza, gen anpil moun ki gen viza sou paspò, ki te gen viza sou paspò yo deja e ki ekspire an Ayiti. Gen anpil moun tou ke m konnen ki te nan peyi Brezil, ki ale nan yon vòl chatè an Ayiti. Lè pou yo retounen, yo pa ka retounen, yo pèdi travay yo, yo pèdi, gen menm rezidans yo ekspire paske vòl yo pa fèt souvan. Donk, se yon bagay ki vrèman, vrèman afekte tout Ayisyen, sitou Ayisyen yo ki nan Brezil e ki gen fanmi yo an Ayiti. Se vre Lula li ouvri aksè pou Ayisyen ki nan Brezil yo kapab rantre fanmi yo, e otorite ayisyèn yo ta sanble yo plis pa gen konpasyon pou pwòp Ayisyen parèy yo ke Lula ki se yon Brezilyen. Donk, si yo kanpe vòl yo, jiska prezan nou pa konn pou konbyen de tan, men gen anpil moun sa afekte paske deja gen moun ki t ap espere dat yo rive pou yo vwayaje. Konsa tou, daprè sa kèk nan ajans yo ap temwanye, gen ki ki santi yo vrèman afekte pa rapò avèk lajan ke yo deja depanse, sòm lan ki vrèman wo, e pou Ayiti menm ta kanpe vòl sa yo, se vrèman, e se pa sèlman pou ajans yo, kòm ajans yo se lajan yo pran nan men ti malere, ti malerèz yo, men sa l ap vrèman afekte e moun sa yo ki sakrifye vi yo pou yo kapab jwenn ti kòb sa pou yo bay, jis pou yo kapab rantre fanmi yo. Donk, nou ta swete ke otorite yo an Ayiti ki pa p regle anyen, bagay serye pou yo fè yo pa fè l. E se jis otorite yo egzèse pouvwa yo sou ti malere. Bandi la bay pwoblèm an Ayiti, yo pa rezoud sa. E gen yon kesyon kanal la ki vrèman enpòtan, Sendomeng, sòlda dominiken ap pile tèritwa nou malgre y ap fè, y ap fè, y ap separe, yo kreye nòmalman, yo konstwi yon mi pou separe Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. Sa pa anpeche pou wè kòman sòlda sa yo ap travèse mi an pou yo rantre e pwente zam sou popilasyon ayisyèn nan. E otorite Ayiti yo, jiska prezan yo pa di anyen, pa gen anyen serye k ap regle e nan sa ki gen pou wè avèk defann tèritwa peyi Dayiti, nan sa ki enpòtan pou defann pwòp Ayisyen, ti malere, ti malerèz yo. Bon, se lòt afè yo y ap regle. Donk, daprè desizyon sa a, pou mwen menm, m twouve ke sa pwouve vrèman otorite yo, yo menm y ap travay kont Ayiti, kont Ayisyen olye de an favè Ayisyen. Donk, li vrèman enpòtan, e nou menm lè n ap chwazi yon moun pou dirije nou, jis pou nou kapab chwazi yon moun ki gen etik, yon moun ki kapab reprezante nou, yon moun k ap defann tout bon vre peyi Dayiti, k ap defann tout yon popilasyon. Se sa ki vrèman enpòtan. Kèlkefwa nou konn pran nan mil goud, donk nou pran yon desizyon ke nou pa ta dwe pran e pou nou defann yon enterè e ki pwòp a nou menm. Donk se vrèman enpòtan e pou nou te tande e ti nouvèl sa, m panse ki vrèman e afekte tout Ayisyen. E nou konnen kesyon vòl Nikaragwa a tou ki bay anpil pwoblèm nan moman sa, men tout sa rive se pa rapò avèk otorite e peyi Dayiti. Donk imajine w si Sendomeng li Ayisyen pa gen aksè pou jwenn viza a pa rapò avèk tansyon ki genyen antre 2 peyi yo, e m panse sitiyasyon an pral parèt plis konplike toujou paske gen anpil moun ki gen viza nan men yo, viza prèske ekspire. Lè viza prèske ekspire epi Ayiti pran desizyon sa a e Ayisyen sa yo pa gen aksè pou yo rantre nan peyi Sendomeng pou yo ta vwayaje, donk la a se grèv. Epi gen yon kesyon bandi k ap bay pwoblèm ann Ayiti, san konte lòt pwoblèm grangou, tout kalite pwoblèm ke popilasyon an l ap travèse, sa li vrèman, li vrèman, li vrèman ap afekte tout moun sa yo ki te gen viza sa, swadizan ki pral pèdi viza yo. Kanmenm gen moun k ap pèdi viza yo la nan moman n ap pale la. Si otorite yo pa pran desizyon, paske gen moun nan ki gen biyè a, se apre anpil sakrifis ke l fè pou l jwenn kantite kòb lan pou l achte biyè a, apre l fin gen viza a, e m t ap di ke se anpil sakrifis pou moun nan jwenn lajan pou l achte biyè a. E kèlkefwa viza a konn prèske fini nan men moun nan, e se lè sa l vin resi jwenn lajan pou l achte biyè a. Donk, kèlkefwa moun nan konn gen lajan pou l achte biyè a, e moun k ap òganize vòl yo, e yo, y ap mache chèche konpayi pou yo wè kòman yo te kapab jwenn yon avyon lwe pou yo al chèche moun yo ann Ayiti, men sa konn pa fasil. Donk, se tout yon ansanm de pwoblèm ke moun yo konn rankontre. Men lè yo ta swadizan jwenn chans pou yo òganize vòl lan, m pa rete kwè se Ayiti menm, se otorite ki p ap regle anyen, ki ta dwe pran yon desizyon konsa. Donk, ann tande, youn nan ajans de vwayaj yo k ap bay opinyon pa l pa rapò avèk sitiyasyon sa a ki prezante a. Ok, m ba nou mesaj la pou nou tande. Gen de bagay, gen de desizyon lè y ap pran, yo pa panse ak konsekans malere malerèz yo. Gen de moun ki t ap vwayaje nan jou yo la ki gen viza k prèske ekspire. Moun sa yo ap soufri lontan pou yo rantre pitit yo, yo fin vyole, yo fin gwòs, yo fin fè yon pakèt bagay avè yo Ayiti. Yo deside, gouvènman brezilyen an met yon pwogram pou bay moun sa yo viza. Aprè yon pakèt tan kalamite yo pase, yo resi jwenn ti bout viza a. Men kounya, pwòp peyi Dayiti deside kanpe vòl san motif. Ok, san motif. Ki rapò vòl Ayiti, Brezil gen ak vòl Nikaragwa, kote moun prale san viza avèk yon kote moun ap vin legalman, gouvènman met pwòp pwogram li gratis, yo ba w viza gratis pou vin nan yon peyi pou vin jwenn paran w. Èske sa nòmal? Gen de desizyon k ap pran nan peyi, kòm peyi sa tout moun fè sa yo vle, donk m bay mesaj lan jan l ye a. Gouvènman an, m pa konnen kiyès ki responsab bagay pou vòl desann, pou vòl monte, deside bloke vòl Ayiti, pandansetan lòt vòl ap fèt. Lòt peyi chèf yo ap fèt chak jou maten, midi e swa. Yo deside kanpe tout vòl, pandansetan gen malere la ki pa konn kote y ap met kò yo pou yo dòmi nan Pòtoprens, yo deja peye otèl, yo pa gen kòb ankò, yo pa anwo, yo pa anba. Ok! Donk, m bay mesaj lan, ou menm ki te gen pou vwayaje aktyèlman la, yo deside bloke tout vòl, yo pa konn pou ki jou, pou ki dat, pou ki lè. Yo pran desizyon sa depi avan yè la, jiska prezan yo pa ka di men pou ki rezon yo anpeche yon vòl fèt. Pandansetan vòl kòmèsyal yo ta pou aranje pou gen vòl kòmèsyal ki fèt antre Brezil avèk Ayiti ak anpil lòt kote. Depi 2020 pa gen sa ankò, depi aprè pandemi an. Se nou menm ajans k ap mache pran imilyasyon nan lòt peyi, mache flate konpayi, pou jwenn yon vòl frete pou moun sa yo k ap vwayaje, ou fin jwenn nou peye yon lajan 100%, yon mas kòb, kounye a la moun nan pa ka vwayaje. Pandansetan se pa t travay yon ajans pou w ap mache lwe avyon. Hein? Alò leta abandone tout bagay ou menm ou fè demach ou resi jwenn li, menm leta sa kanpe l. Pandansetan vòl an Frans ap fèt, vòl Ozetazini ap fèt, tout vòl lòt kote ap fèt. Yo deside kanpe kote ki gen plis malerèz, malere yo ap vini, kote ke yo pa ka touche yo, yo pa ka sesi, yo pa ka sela. Li pa nòmal yon moun ap vwayaje avèk rezidans, l ap vwayaje avèk viza pou yon leta deside bloke. Epi, ou konn sa k biza la? Yo pa sòti yon nòt non. Menm nan yon papye yo pa ka di l non, pa gen yon kote ou ka jwenn li ekri non. Menm konpayi yo pa ka bay konpayi an yon bagay fòmèl pou di ke vòl bloke pou tèl motif, tèl motif non. Nan bra bouch yo, vòl kanpe ou p ap desann Ayiti, ou p ap monte desann, ou p ap monte anwo, ou p ap monte anba non. Èske nou yon peyi? Hein? Sa vle di ke yo pa panse avèk pòv sa yo. Moun sa yo k ap vwayaje la, se yon pakèt, se san yo yo bay pou y achte yon biyè davyon. Paske pou pri yon avyon ap dwe milyon reyais, epi pou yon leta ap jwe avèk kòb malere sa yo. Konpayi a e pa konpayi an k pwoblèm, konpayi an prè, okontrè konpayi a fè yon pakèt depans, yo peye kòb kote peyi ap fè, avyon ap fè eskal, ap fè tranzit, yo peye yon pakèt frè, kòb sa yo pa ranbousab. Si vòl sa ranvwaye pou yon lòt dat ankò, y ap pèdi l. Epi yo tou di yo pap fè kote konsa yon vye peyi menm nòt yon leta pa ka sòti pou di ke ap gen yon blòk yon vòl ap kanpe tèl dat tèl dat. Yo ka tou pa enterese ankò epi tout moun pèdi viza, tout moun pèdi rezidans. Kantite moun ki pèdi viza Brezil ki pèdi lavi yo, gen yon pakèt timoun ki tap vin isi. Nan fè bloke vòl, vòl pa gen vòl kòmèsyal, pa gen sesi, pa gen sela. Timoun sa yo mouri, asasine yo, yo vyole yo, yo gwòs yo.